Paske se Oh, she come back. Yo te vote pou li. Fè ti desann volume nan. Hey! Soukaina back. Yes. Welcome back. Thank you, my love. Thank you. Welcome back. Yeah, talè, mesye, w ap ajoute yon bagay? Wi, n ap di byenveni avèk Soukaina back nan show an, paske pati sa, vèsyon sa m pa t wè l, kote l ta di sa son yon dosye ki sansib, ki sansib poko, poko, poko. Sa m te wè, m te wè li menm avèk Kelly nan live lan, konn sa m vle di w lan. So, mwen te pran sanksyon antre kont li menm ansanm avèk Kelly. But live lan, se te live Kelly li te ye. Epi tou m gen prèv ke m te tande Kelly ap rele Soukaina pou l monte anlè a. So, l pa t konn nan kisa l te prale, l pa t konn sa l t ap pral gade. Epi tou m wè nan kòmansman an, l te di, sa se yon bagay ki sansib, ou konprann? So, akoz de sa, nou rele li back and mwen swete cast member yo konprann sa. Bon, nou te vin kote w. Bon, nou te vin kote w. Felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon DG. M sonje m te di w sa, m te di w Soukaina te viktim de yon istwa ki mal rakonte. Pafwa, yon ti koupe lage, tou pran sa kòm egzanp, pa jije pyès moun sou koupe lage n ap wè sou entènèt la. Paske moun k ap koupe lage a, li gen yon entansyon lè l ap fè l. Li fè l pou l kapte atansyon. Toujou al chache full content lan pou nou wè kontèks la, pou nou wè kisa l ye, kisa k te di ladan l. Konprann? E Soukaina, welcome back. Se lakay ou. Thank you, thank you so much. Mèsi guys. Mèsi a moun nan live yo. Kay la te manke w. Mèsi. Mèsi guys. So sa m ap di premyèman, where's Babouchi? I didn't, m pa t di anyen deplase nan live la, m te jis, I'm very animated, tankou si yon moun ap di yon bagay, m gonna di, oh, oh, I'm very animated, si yon moun konnen m. But lè l antre nan pati sansib lan, mwen te di l ke li pa nesesè pou n ale la because mwen pa t la, li pa t la, se sèl ou menm ki te la avèk moun nan. So, reyaksyon ke m t ap fè yo, se rankont li te fè avèk moun nan. But mwen pa t antre nan detay kòmsi domestic violence or anything like that because mwen pa believe nan sa at all. So, mwen vle di tou, Wilguens, Miami Boy, thank you paske w fè yon envestigasyon, ou pa just pran koupe lage a, ou al revize lòt videyo yo tou. So, I really appreciate that. Epi, mèsi a moun anba live yo tou k ap mete ti kè mov. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Chak fwa mwen wè sa, li fè m anvi kriye. So, thank you guys so much for that. Cast members mwen yo, si mwen fè yon bagay kòmsi ki te ofanse nou, including you, I apologize. Epi, leson sa, menm si I would say I'm a victim in it because gen anpil moun ki te kòmanse ap bully me talking about mwen support that, but mwen pran gwo leson ladan because defwa lè w gen gwo platfòm, tankou platfòm ke nou gen la kounye a, fò nou pran sa o serye because chak sa nou di, moun filtre l epi yo pran sa yo vle ladan nan. So, it's a big lesson for me. Thank you, Miami Boy. Thank you to Haitian Reality Show. Thank you to the staff, the production, the host. So, yeah, I'm back. Welcome back. Ok. Bon, e kay la pral rechofe ankò. Paske moun yo t ap plenyen, yo te di tout bagay frèt depi Souka pa la. M wè plenyen yo. Byen, nou te ba ti dans. N ap fè dans pou I saw that. That was so funny. Souka, kòman w wè feedback la deyò a? Feedback lan, ok guys, nou tout la atis guys. Literalman, si nou te gentan gon platfòm, trust me, nou pa gen okenn ide konpli jan moun branche show a, jan moun ap pale de show a, moun ap fè diskisyon, like, yo, like, it's, yo guys, it's, felisitasyon Miami Boys, felisitasyon a cast la, me, you, everybody, like, tout moun ap pale de nou, everybody. That's good. Si nou bezwen manager m la, tande. Ebyen, Soukaina kay pou ou, e welcome back, jan nou di an. Nou pral fè koze. Avan chita, ban nou ti dans sa, avan chita. Ti dans? Bon bagay, kontinye vote pou Soukaina, e nou konnen li pat la, e li bezwen anpil vòt. M ap chita la, m ap chita la. Li bezwen vrèman anpil vòt. Bon bagay, wi. E pou l ka reprann plas li nan konkou an. E pwodiksyon, vòt Soukaina rive. Fè yon monte pou li tanpri. Nice to meet you. Ok. M ka di byen fini? M panse nou fini la. Oh, ok. Notamman, nou de.